Byenvini sou paj nou an ankò. Jodi a nou ta sipoze pale w de 4 tip de viza ki genyen nan Exchanger la. Nou p ap pale w de tou lè 4 an menm tan, men n ap pale w de chak grenn apa. Men gen yon viza ki se viza temporaria, nou p ap pale w de li paske m panse ke tout Ayisyen an jeneral gentan pase pa sa k rele viza temporaria deja. Ok. Donk, m panse ke kounye a se yon lòt faz. Kounye a lè n ap pale de ki sa w pa ta dwe kite rive w nan viza temporaria, lè sa n ap pale de li menm. Men, jodi a n vin pale w de yon viza ki trè trè enpòtan ki se yon kontra trè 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 enpòtan ki se kontra sujeta, ki se sujeta a contrato. Sujeta a contrato a, ki se yon kontra ki trè di, ann di l konsa, paske se yon kontra, gen Ayisyen ki siyen l ki pa konn poukisa. Men pou yon rezon pou yon lòt, li gen dwa se sa l te jwenn tou, e ke li aksepte li pran l. Ok. Donk, kisa sujeta contrato a ye? Sujeta contrato a, ki se yon kontra ke yon moun oubyen yon patwon byen espesifik, a di ke, ki di w ke, ok, m ap ba w travay, m ap ba w travay ti tonton, m ap ba w travay ti matant, men w ap fè 2 zan ap travay avèk mwen san kanpe. Ok, w ap fè 2 zan ap travay avèk mwen. Sa vle di ke lè w aksepte jan de kontra sa yo, ou sipoze fèmen kontra a byen. Sa vle di ou sipoze fè kloz kontra a byen. Moun nan di w ap fè 2 zan ap travay avè l, sa vle di w ap fè 2 zan, ou siyen yon kontra, ou di w ap fè 2 zan ap travay avè l, 24 mwa. Donk, san ke ou pa ka al yon lòt kote. E menm si ou fin fè yon 1 an avè l, ou t al nan Exchanger a, pou w t al, tankou m te kapab di, pou al pwolonje oubyen pou al depoze pou definitif, yo p ap dakò paske ou gen yon kontra, ou siyen 2 zan avèk yon moun, donk ou p ap kapab al depoze pou definitif pou sou premye ane a. Donk, poukisa? Se paske ou te siyen kontra 2 zan. Donk, ou oblije fè 2 zan, kèlkeswa kòb la te piti, donk ou oblije rete fè 2 zan. Nou gen anpil Ayisyen ki pran, frè nou ak sè nou ki pran nan kontra sa a. Ok, donk se pa fòt yo, moman an mande l, yo fè l. Men, kou yo kòmanse ap travay, donk yo vin twouve egzijans yo vin depase, donk yo wè fòk yo ta kite travay la, men sorry pou nou paske nou p ap ka kite l, fòk nou fè 2 zan afile. E pou n di w byen, fòk kontra sa a, lè w fin pran l, si toutfwa ke aprè 9 mwa, aprè 9 mwa, ou ta sipoze gentan al depoze, fè demach, anvan 3 mwa sa fini, fè demach pou kapab renouvle l. Sa vle di pou yo ba w yon lòt viza sou menm kontra sa a pou kapab konkli 2 zan ou gen pou fè avèk moun nan. E ke si aprè ou fin fè 2 zan avèk moun nan, ebyen nan 90 jou ki rete ankò nan 2 zan, donk ou kapab kounya al depoze pou definitif ou. Ok? San mank, ou kapab depoze sou definitif ou. Men nan ka kontrè, ou p ap kapab depoze pou definitif ou. Dakò? Donk, se te ti konsèy sa m te pote pou ou jodi a. À bon entendeur, salut. Nou espere, nou espere ke ou byen tande sa n di a e ke san ke ou pa fè tèt cho e ke pran san w e ke pou kapab byen akimile sa n di yo. Donk, sèlman n ap mande w ale sou paj Facebook nou, ban nou like la, ban nou love la, por favor, silvouplè, fè sa pou nou, epi pa bliye.